Bon, bonjou tout fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye, nou wè ke sa, nou wè ke se, sa se Black Hero, bèl mizik konpa. Kòman nou ye tout fanatik mwen yo? E m ap di nou yon pakèt gwo mèsi, konprann tout fanatik mwen yo, paske m renmen nou anpil. Nou konn kisa l ye deja. E m te nan studio pou m te lage yon grenn mizik. M ap di nou mèsi anpil avèk tout fanatik ki ap abòne, ki kontinye ap pataje videyo m yo. M di nou yon pakèt mèsi, Bondye ap beni nou. E nou p ap pèdi sa, san nou, pa gen mizik. M toujou di sa, san fanatik, pa gen mizik. M koube m devan nou byen ba pou m remèsye nou anpil. E n ap fè travay la, m santi n ap fè travay la. M kòmanse di nou anpil mèsi. Sa se Black Hero bèl mizik konpa ki antre lakay la jounen jodi a. Jodi a nou konnen nou 6 jiyè 2025. E aktyèlman la mizik la ap travay toujou nan studio. M gen pou m lage mizik la pa twò lontan. Apre sa nou konnen videyo touswit. Ou menm ki potko abòne, ou menm ki potko fè pati fanmi Black Hero bèl mizik konpa, m ta mande pou nou vin abòne. Abòne paske ap gen anpil bèl bagay k ap vini. Nou p ap pèdi sa, nou p ap pèdi sa. Epi mezanmi nou konnen nan domèn mizik la, tout moun se yon pen kotidyen y ap chache. Gen anpil jounalis k ap voye moute, y ap di men ki atis ki pi konn chante, men sa k pi pa konn chante, sa pa fèt konsa. Paske nou nan biznis la, fò m di nou se frè ak sè nou ye. Se frè nou ye. Kit ou te konn defann yon pen kotidyen nan men yon atis, ou konprann, si lòt la li menm ou pa fanatik li, ou pa gen dwa ap di ke men moun ki pi konn chante, men atis ki pi konn chante, men sa k pa konn chante. Pa egzanp, nou gen Roberto Martino, se yon nèg ki fè anpil efò, se yon atis ki fè anpil efò. Gen anpil animatè k ap di w Roberto pa konn chante, Ti Djo Zenith pa konn chante. Se pa vre. Imajine nou mezanmi, si Roberto pa t konn chante, pou valè travay Roberto fè nan kanaval, jounen jodi a, dat Roberto ap chante, se yon atis m ap gade depi 96 k ap chante mizik. Men jounen jodi a, si l pa t konn chante, li pa t ap gen tout fanatik sa yo. Li pa t ap gen tout moun sa yo dèyè l. Sa vle di gen anpil animatè, gen anpil animatè, eskize si m di nou sa, gen anpil animatè se machann mikwo yo ye. Se restavèk lòt yo ye. Sa vle di depi yo wè yo pa ka defann 50 goud, ou konprann, depi yo wè yo pa ka fè kòb, yo di w lòt la pa bon. Lè w ap gade Roberto, w ap gade Ti Djo Zenith depi nan konpa kreyòl, e pou wè valè Ti Djo Zenith te genyen, nou konn konpa kreyòl ki te gen David Dupont kòm kibòdis, ki te genyen yon pakèt gwo sipèsta ladan l, Ti Djo Zenith fè anpil efò, se konpa kreyòl sa ki vin kraze, ki te vin vire an krezi mizik, Ti Djo vin soti sou fonde kreyòl la. Pou jiska mentnan Ti Djo ap byen jwe mezanmi. Men gen anpil animatè toutotan yo wè yo pa ka defann 50 goud, yo di w lòt la pa bon. Tout voum se do, non sa pa fèt konsa mezanmi. Ann antann nou nan biznis la. Paske nou tout ki la se de yon pen kotidyen nou ye, nou tande m. Ann met tèt nou ansanm. Sispann fè polemik. Polemik sa p ap itil nou anyen. Polemik sa p ap fè nou avanse. Ou konprann? Mete tèt nou ansanm pou n wè si nou avanse avèk mizik la. Pi piti ta sipoze grandi anba lòt. Ou konprann? Pa ap di ke lè w pran yon mikwo w ap radote pou w ap di non Roberto pa konn chante, non Ti Djo Zenith pa konn chante. Non pa gen bagay konsa. Paske depi gen anpil nèg ki konsa, depi yo wè yo pa ka defann 50 goud nan men yon atis, yo di w atis sa pa konn anyen ditou, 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 ditou. Menm jan avèk deklarasyon Ania Alec te fè a, li di w Esther pa gen yon karyè mizikal, Esther pa konn chante pase l, Rutshelle se sesi, non, sa pa fèt konsa. E lè w ap gade Esther devan djapòt, ou wè se yon atis tout bon. Humm ki fè konbyen, ki travay konbyen album avèk Pedro Force, ou konprann? Esther Cypri, kenbe la pa lage. Rutshelle Guillaume, kenbe la pa lage. Paske nou nan biznis lan, chak moun ap chache yon pen kontidyen, pa gon kesyon de pa m ki pi bon. Pa gon kesyon di m te atis pase lòt. Pa gen kesyon de bagay sa. Se tèt nou pou n met ansanm nan biznis la. Pa di, Anie ap di ke m konn chante pase Esther, men yon mizik mwen chante nan djapòt ansanm a Pedro, Esther pa byen entèprete l. Non, pa voye jan de tip de bagay sa yo pa bon pou nou nan mizik la. M ta swete Roberto, Pouchon met tèt ansanm. Ti Joe, Magdi met tèt ansanm. Gracia Gazzman met tèt ansanm mesye. Se sa li ye nan biznis la mesye. Pa fè polemik. Polemik pap fè nou avanse. Nou tande? Ebyen se la map kite nou. Map di nou mèsi avèk anpil moun ki te kap sipòte chanèl mwen an. Map di nou mèsi tout moun ki pap depasyante kap tann mizik mwen an. Trè byento ki gen pou soti nan fen jiyè a la. Apre sa pou m travay videyo a, map di nou mèsi avèk tout moun, tout fanatik. Tout fanatik Tomazo, Banann, Ansapit, Gran Bwa Kòniyon, Lèzanti, map di nou mèsi, tout fanatik. Tout moun kap swiv Black Hero yo, Lèzanti, Miami, Gwadloup, tout kote, a Paris, map di nou mèsi bokou. Ayiti, kote nou ye a, map di nou mèsi bokou. Paske se nou menm ki mete m la jounen jodi a. E nou pap depasyante, e m rete kwè nou pap pèdi sa. Nou pap pèdi sa, map tann nou tout. Lè mizik sa a soti pou nou pataje l sou WhatsApp, Facebook, tout kote lage l nan peyi a pou nou paske mizik la ap travay. Trè byento mizik la gen pou l vini. Baw! Map di tout, map mande nou kenbe fèm, pa lage pou lè videyo sa a soti pou nou ka jwenn li. Ok, mèsi bokou. Babay.